Lòt pwoblèm ki genyen, m ap poze w, poukisa ke moun yo tèlman rive lwen avèk zen Dibango a, ya rive al nan imigrasyon pou y al ripòte nèg la? Ou panse sa? Ou panse sa vre? Of course. Aktyèlman la, e case Dibango a nan imigrasyon, kote ke yo fè konnen ke se yon moun ki pati, ki afriken oubyen ki senegalyen, ki fè yon fo paspò, k antre Ayiti, k antre isit, ki pa vrèman vre, paske nèg la gen yon paspò ayisyen nan men l. Sa w di m la? Yeah, se yon bagay ki rive trè lwen, se youn nan bagay ki koz. Paske apre Amazura, nou tout al dòmi, tout moun rantre. So, lan next day, lè n leve, lan dimanch. Nou jwenn rezo a cho. Se la nou kòmanse cho. E pwoblèm ki genyen a Dibango, misye se yon moun ki vrèman kalsitran nan sans sa ke nenpòt ti bagay afekte l. Paske lè misye kòmanse ap pran, ap gade frap l ap pran, moun k ap pale, moun k ap di w sa w te vin fè la Mazura.